Rapidman, anvan ke nou antre lakay kòmanditè nou yo, nou pral eseye di yo sa se yon movèz nouvèl pou, ann di, fanatik modèl djaz, yon movèz nouvèl pou fanatik konpa dirèk, sitou dans le département du Nord-Ouest. Nou konnen Modèl Jazz ki se yon jèn fòmasyon mizikal ki genyen Steve Promo ki se yon, m kapab di yon jounalis konplè, photographer. E misye se kameramann Modèl Jazz, se misye ki vrèman fè yon tèrib aksidan. Se te, ann di, si n ap byen pale nan bon kreyòl, se te maten an, maten an ozanviwon de 6 è di maten, paske Modèl Jazz li menm li t ap jwe Pas Katabwa. Epi o moman djaz la fin jwe, nou konnen mesye yo kite sou moto. Epi misye pran moto avèk lòt 2 akonpanyatè li ki, ou konnen, misye pou kont li pa ka reyalize live pou djaz la, fò l gen de plan rapwoche, de plan mwayen, eksetera. Donk se loptik sa l te pran 2 mesye yo epi a la destinasyon vè Pòdepè epi lè l rive Lasalin, nou konnen moun ki konn ale Pòdepè yo, epi sanblerè gen yon machin ki pèdi ekilib epi ki vin teke mesye yo, misye frape grav, misye frape plizyè kote. Pandan n ap pale de sa, bann gade kòman nou kapab montre imaj, paske isi a nou gen imaj, nou gen son, banm fè sa. Sa se pye misye, talè m pral montre w moto a ki kraze. Sa se pye misye, banm montre nou, sa se, jan w ap gade la, sa se pye Steve Promo ki vrèman frape. N ap gade misye frape la nan femur an, jan n ap gade la. M panse ke se Bondye, Bondye avèk sa n pa wè yo petèt ki fè mesye yo an vi. E nan moman n t ap pale la, mwen menm tou, m t ap an tristès. E moun sa a nou wè ki la, ki se Steve Promo, kameramann Modèl Jazz, se moun tout moun, ann di l konsa. Se yon zanmi, radyo sa ke nou tande, nou apresye Wisto Promo. Se misye ki soti Pòdepè, li fè on semèn isi, li mete Wisto Promo nòmal pou mwen, voye achte pwogram Ozetazini, li menm ki fè demach yo, li vin a aparèy pa l pou l fè tout bagay. Se tankou se yon kolaboratè. Donk se moun tout moun. Depi w pale Steve Promo, se moun ki renmen moun. E pa nèg ki egoyis. Sa l konnen li tou prèt a pataje l ba ou. Donk jan n ap gade l la mes chers amis, donk se imaj pye li. E aktyèlman la m kapab di w misye ki vrèman ospitalize, li pa tèlman grav, sa vle di misye konsyan, li pa enkonsyan. Men m kapab di w pou moman n ap pale la a, ou te kapab wè depateman Nòwès la, notamman Kabarè, li te kapab an dèy. Modèl Jazz te ka an dèy tou paske misye se yon moun ki jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan au sein du groupe Modèl Jazz. Sa se pye, jan m ap gade l, m ap montre nou se pye. Kounye a, ban m gade kòman m kapab jwenn moto a, kote moto a fè aksidan. Aprè n a bay, sa se imaj kote machin nan frape moto a zòn Lasalin. M fin pran imaj la, m revoye l ale ankò. Mes chers amis, ou menm ki anba live la, ou menm ki se fanatik konpa dirèk, men ni, sa se moto a ki m oblije fè yon ti play li. Non, yo pa ka kite, yo pa ka kite. E nou tande li, m ap replay li ankò avan ke mwen replay, mwen replay motosiklèt kote ke mesye li menm yo te ye. Mwen vle pale de Steve Promo avèk 2 lòt cameraman yo. Pa bliye Modèl Jazz li menm li se yon jèn fòmasyon mizikal ki genyen yon moun ki la kèlkeswa kote djaz la ap jwe ki pou kapab omwen toujou vrèman ajou pou ke fanatik Modèl Jazz, pou ke moun ki apresye Modèl Jazz kapab toujou vrèman on time pa rapò avèk prestasyon live ke djaz la souvan bay. E djaz la ki te gen kontra pou li jwe Pas Katabwa avèk yon lòt sèt jèn fòmasyon mizikal ki sitiye Wo Moustik, malgre m pa konn non l. E se li menm ki te ouvri pou Modèl Jazz. E Modèl Jazz jwe yon trè bèl bal, kòm dabitid, lòt bò a. E pa bliye Modèl Jazz se yon jèn fòmasyon mizikal ki gen yon sistèm sonorizasyon anraje. E gen yon bòd dijitalize, w ap gade tout bagay Modèl Jazz yo chanje, ni kesyon de sonorizasyon w ap wè yo chanje, teni djaz la chanje, playing djaz la, tout ap chanje la. Men nou konnen Steeve Promo se yon eleman ekstrèmeman enpòtan pou Modèl Jazz. Ebyen se yon optik sa ke djaz la fin jwe, mesye yo menm yo pran moto pou yo monte Pòdepè, e lè yo rive Lasalin, selon enfòmasyon ke mwen menm mwen rekeyi nan men PDG Evans ki se pwopriyetè vedèt du groupe Modèl Jazz epi Steeve Promo, misye esplike m fè a jan l ye a, se il semblerait machin nan petèt te gen kèk ti pwoblèm epi li vin dezekilibre, li frape mesye yo. Bondye fè se frape l frape, li teke mesye yo, mesye yo al frape, e w ap gade jan m te montre w la Steeve frape nan femi, li frape nan kout ponyèt tou, m pral montre ou, men avan tou, ann eseye fè yon ti play videyo a pou montre w kòman sa ye. Non, yo pa ka kite, yo pa ka kite. Jan w tande la, mes chers amis, si w apèn konekte, vous suivez la deuxième livraison de Christoo Promo Show. Donk pou semèn nan, deja nou di w ekselan madi avèk ou menm ki konekte nou, kèlkeswa kote ou ye. Nou di w mèsi, merci de votre fidélité, merci de votre attention. Nou pral montre w ankò yon fwa yon lòt imaj kote ke nou manke pèdi Steeve Promo, ki se yon zanmi, se moun tout moun. M panse ke Bondye li menm li retire, li retire, li retire sa k t ap fèt la. N ap gade nan ekran an la, se ponyèt kote misye frape. E misye pa frape Dèm an sirfas, hein. Li frape Dèm an pwofondè. Si n ap gade femi an talè a, jan ke n te montre l la, e nou wè ke san, sa vle di san sòti nan femi an. M panse ke ekip administrativ du groupe Modèl Jazz, m panse ke ekip la vrèman choke pa rapò avèk sa k rive, aksidan ke ki rive, ann di, Steeve Promo avèk tout ekip li. Lòt mesye yo, nou pa konnen si yo grav, m panse yo pa tèlman grav. Selon jan bagay la ye, ta sanble se Steeve Promo ki t ap kondwi. Pratikman misye se misye ki toujou kondwi. E bèl travay ap fè pa m. Mèsi anpil. Donk mwen salye ekip Modèl Jazz la e mizisyen ki fè pati du groupe Modèl Jazz. M swete ke m t ap bwè yon ti dlo. M swete ke Bondye nan amou li kapab kontinye pwoteje djaz la, pwoteje, ann di, ekip k ap travay nan djaz la. M swete ke tout sa ke komite a li yo menm yo diskite yon jou, men pou yo mete yo sou, ann di, pou nou kapab konkretize yo, ok, pou nou rann yo pragmatik. Donk, medam, mesye, se kòmsa, jan ke nou sot di ou menm ki apèn konekte, se yon terib aksidan kameramann Modèl Jazz la ki se Steeve Promo, yon zanmi, yon nèg ki bay anpil sèvis nan domèn medya nan depatman Nòdwès la, poukwa pa dans les autres départements du pays. Maten an, aux environs de 6 heures, kote ke li t ap soti du côté de Paskatabwa, li t ap monte Pòdepè, epi lè l rive Lasalin, gen yon machin ki teke moto a, e m panse Bondye gran, se pa moute machin nan moute sou mesye yo, men kanmenm Steeve Promo li genyen de grandes blessures, genyen radyografi misye pral fè la pou yo gade èske zo a, sitou femur la, èske zo a kase. Paske tout detay yo n ap jwenn yo anndan emisyon sa ki pote non de Wistoo Promo. Sa w dwe konnen e Wistoo Promo se 100 pou 100 pour votre promotion audiovisuelle. Wistoo Promo se 100 pou 100 pour votre promotion audiovisuelle.